Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap koute nou. Jodi a se yon gran jou pou prezante nou Fondasyon Entènasyonal Kole Men. Alò, men sa nou t ap tann nan. Pwojè sa se pou timoun, e tout timoun k ap bezwen èd nan mond lan. Nou pa fè diferans. Nou pa fè diferans. Nenpòt timoun ki gen pwoblèm, e dèfwa gen lòt gen, nou gen zanmi an Afrik ki konn rele nou, ki mande èd tou. Èske w konprann? Alò, jodi a nou prezante nou, Fondasyon Entènasyonal Kole Men, ou menm ki ta renmen ede nou avèk pwojè sa. M konnen gen anpil moun ki t ap tann sa. Gen anpil, anpil, anpil moun m kwè ki t ap tann fondasyon sa. Wi, gen anpil moun ki t ap tann jan de pwogram sa pou timoun yo. Paske gen anpil moun ki renmen timoun. M gon zanmi lafwa dènyè ki t ap pale ansanm avè m, li di li pa konn kòman l ta ede timoun yo. Lè l vin jwenn fondasyon sa, bon, li di l santi l sove, paske li te bezwen ede timoun yo, li pa t konn kòman pou l te ede yo. Alò, ou menm ki ta renmen ede timoun yo, ou pa konn kòman pou te fè sa, avèk fondasyon sa a, jodi an m ka di w, e ou jwenn opòtinite sa a, oke? Nou envite w, ou menm k ap koute nou, Chili, Lèzetazini, a Pari, nou envite w, kole men ansanm avè nou. Avèk Kole Men, n ap rive pi lwen. Avèk Kole Men, e n ap genyen lopital pou timoun yo, machin pou timoun yo, e sipèmakèt pou timoun yo. Avèk Kole Men, n ap rive pi lwen. Pa bliye kontakte nou nan 809 798 26 28. Alelouya. Alò nou kontan jodi an, paske nou se yon fondasyon kretyèn, e nou pa gen pwoblèm ansanm avè nou, nou gen ti jèn yo la ki akonpanye nou. Alò nou fè plas avè w. Bonswa mesye, kòman nou ye? Bonswa, bonswa. Alò nou konnen nou gen pawòl pa nou tou pou nou pataje esperyans pa nou, pou nou pataje ansanm avèk piblik lan k ap koute nou kounye a. Ok. Men sa ke m vle fè moun konnen. Gen anpil moun ki ka konnen, kòmsi ki ka pa konnen kisa k Fondasyon Entènasyonal Mouvman Kole Men pou Lèzanfan. Ok. An premye lye, fondasyon vle di pou ede timoun, sitou timoun ki dan le bezwen. Kòmsi lè m di timoun ki dan le bezwen, pa bliye timoun jodi, granmoun demen. E gen yon bagay tou, timoun jodi sa yo, menm lè w wè kòmsi y ap pase mizè a, ki pa jwenn yon ankadreman, se menm yo menm tou demen, se yo menm ki rèv peyi an. Ak nou menm, ak anpil fòs, anpil moun pasi pala, kèlkeswa kote ke ou ye, nou ta vle ke ou vin jwenn nou, rejwenn nou, pou kole men avèk nou. Ou menm ki kwè nan avni timoun yo, ou menm ki kwè nan demen, ou menm ki ta vle pa gen timoun kòmsi k ap drive nan lari, ki pa jwenn ankadreman, ki pa jwenn yon pous, ki pa ka jwenn yon moun ki ta pou ede yo, menm pou ta al lekòl. N ap mande w pou vin jwenn nou, ou menm ki sansib, ou menm ki konnen ke w te timoun ki vin granmoun jodi a. Nou bezwen nou pou n mete men ansanm. Ak anpil men, chaj pa lou. N ap tann tout moun. Kèlkeswa kote ke ou ye, Ayiti kou lòt bò dlo, kèlkeswa kote ke ou ye, nou bezwen w pou kole men avèk nou. Ou kapab toujou vizite nou sou kont Instagram nou, Facebook, Twitter, YouTube. N ap tann ou. Se ou menm ke n ap tann. Ankourajman w ap enpòtan pou nou. Mèsi. Mwen menm tou m te nan lari. Gras a fondasyon Kole Men sa, kounye a m lekòl. Men koz nou pa jwenn anpil èd, nou te ka jwenn plis jèn nan fondasyon sa. Men nou pa jwenn anpil èd. Si w vle ede nou, ekri nan nimewo sa yo pou ede nou. Anpil men chay pa lou. Avèk Kole Men, avèk mouvman Kole Men n ap rive pi lwen. Nou ka rele nou nan nimewo sa yo. Mwen menm tou m te nan lari. Si jounen jodi a m ka ekri non m, se gras a Fondasyon Kole Men Les Enfants du Monde. Kounye a nou wè sa m devni. Men gen anpil tou timoun tou ki ta vle rejwenn nou. Men koz manke èd. Ou menm ki ta vle nou plis eklere, plis jèn ta jwenn ankadreman, vin jwenn nou, n ap tann sipò tout moun de la wonnbadè, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa moun ou ye a, vin jwenn nou pou n ka fòme yon sosyete pou demen. E pa bliye, anpil men chay pa lou. Ak mouvman entènasyonal Kole Men pou lèzanfan, n ap rive pi lwen. E pa bliye kontakte nou tou sou Instagram, Facebook, Twitter e YouTube. N ap tann sipò nou. Ou kapab rele n, ekri n SMS, kòm WhatsApp tou. N ap tann ou sipò w. Nou konte sou ou. Ak Mouvman Kole Men. N ap rive pi lwen! Tout moun ki ta renmen ba nou èd ou, ki ta renmen jèn yo avanse pi lwen, ki ta renmen ede nou avèk timoun yo, pa bliye kontakte nou nan nimewo sa yo. Pwoblèm nan yon fason oubyen nan yon lòt, paske n ap bezwen tout, n ap bezwen èd ou, nou bezwen pwodui alimantè pou timoun yo, nou bezwen kòb pou n peye moun k ap travay yo, n ap tann ou, ou menm k ap koute nou Chili, Etazini, a Pari, Ayiti, n ap tann ou, an nou kole men pou n ka rive pi lwen.